Kèlkeswa sitiyasyon difisil ou kapab twouve w nan vi sa a, pafwa se pa rapò avèk yon byen ke w te fè pou yon moun ki kapab rive ede w. Ebyen nou pral gade kijan ke mesye sa ki se yon pòv pral rive fè yon sakrifis pou yon jèn demwazèl ki toujou fè byen ansanm avè l. Ebyen nou pral gade kijan sa pral pase medam mesye, yon sakrifis ke nou anpil pa ta panse. Jèn demwazèl lan pral travay epi li rankontre ansanm avèk pòv lan sou wout li. Pòv lan ki kanpe l li mande l kichòy. Jèn demwazèl la ki te gen yon manje pou l manje nan travay lan epi li kanpe li fè pòv lan kado manje an. Waw! Pòv la ki santi sa tèlman gran paske li pa t espere a sa, nou te kapab wè gen yon jèn gason ki te pase kote ke li te mande l yon bagay. Jèn gason an pa t menm okipe l menm, jèn gason an te pase tou dwat. Men la jèn demwazèl lan rive nan travay lan epi se lè ke pou yo manje. Lè zanmi an mande l kote manje pa w? Epi li eksplike zanmi an, etan l t ap vin nan travay lan li te jwenn yon pòv ki te mande l manje an li te fè pòv lan kado manje a e la menm zanmi an ofri l nan manje ke l pote a. Li te fin di zanmi an non ke l p ap manje, lè zanmi an pale ansanm avè l epi li aksepte pou l manje ansanm avèk zanmi an. Ebyen la yo pral manje, yo vrèman alèz ke yo pral manje ansanm. Yon lòt jou aprè, li pa vin travay. Zanmi an pran telefòn pou l rele l pou l konnen kisa ki koz li pa vin travay. E touswit li pral vini nan biwo an pote yon papye bay zanmi an pou zanmi an ka remèt chèf travay lan papye a pou li kote ke li ekri nan papye an ki koz ki fè l pa vin travay pou jou an men kanmenm l ap vin travay nan demen maten si Dye vle. Epi l ap eksplike zanmi an kijan ke l santi l, li santi l vrèman pa alèz ditou, li santi a chak fwa ke l ap mache li pa tèlman byen wè. Ebyen la lè ke l fin eksplike zanmi an yon lòt jou aprè kote ke li pral leve granm maten pou l fè manje jis pou l kapab ale travay. Lè l leve, manman ki pral vizite l nan kwizin nan epi li eksplike manman kijan ke li rankontre ansanm avèk yon pòv lè ke l ta pral travay lan epi pòv lan te di l grangou li te aksepte bay pòv lan manje ke l te pote a. Men manman ki se yon moun bon kè tou, manman di wi, ou sipoze bay sa ki nan bezwen e nenpòt moun ke w rankontre ansanm avè l depi ke w genyen, depi l mande w ou sipoze ba li paske Bondye gen pou l remèt ou sa. Epi lè manman mande l e manje sa, pou kiyès w ap pote l? Epi la menm li di manje sa mwen leve fè an jis pou m kapab pote pou li ankò lè ke m ap pase al travay lan m ap jwenn li sou wout lan paske kote m ap pase al travay lan se la li toujou chita chak jou. Epi la manman ap eksplike l kijan ke pou l viv nan lavi an, kijan ke pou l toujou fè byen pou moun paske pafwa gen de sitiyasyon ke l kapab twouve l, sa ka rive se yon byen ke l fè pou yon moun epi moun sa ka rive sove lavi l. Manman menm ki pa t menm konnen kisa ke ki ta pral rive pitit fi l lan, li jis pale ansanm avèk pitit fi l lan konsa. Paske gen anpil granmoun ki toujou prè pou yo fè edikasyon familyal pou pitit yo. La, li pral travay ansanm avèk zanmi an e l ap eksplike zanmi an ankò ke li leve byen bonè jis pou l te kapab fè manje pou l pote pou pòv lan, paske imedyatman ke pòv lan ta wè l pase, pòv lan ap gen espwa ke l te ka pote yon bagay pou li. Epi la, l ap eksplike zanmi an, li prèske rive bò kote pòv lan, kote ke pòv lan konn toujou chita. Men la, medam, mesye, pòv lan pi wo a, epi y ap mache pou yo kapab rive sou li. Lè ke l rive bò kote pòv lan, epi li kanpe, li dezipe valiz li, li pran manje a, li bay pòv lan. Waw! Pòv lan vrèman kontan, paske gen plizyè moun ki pase, ki jwenn li chita la. Yo pa janm fè l charite anyen, men imedyatman ke ti dam nan pase li mande l, li ba l manje ke l ta pral travay lan, e nan yon lòt jou aprè ti dam nan ankò fè manje pou l pote pou li. Waw! Gade kijan yon moun gen yon bon kè. Ebyen lè ti dam nan rive pi devan, ti dam nan ki te deja santi ke l pa t alèz nan jou ki te pase an, epi touswit ti dam nan ki gen yon pa byen. Li ansanm avèk zanmi an, zanmi an menm lè ke ti dam nan pa byen an, l ap rele nan telefòn pou l wè kiyès ki ta vin pote ti dam nan sekou. E la menm li pral ale ansanm avèk ti dam nan nan yon lopital touswit. E lè ti dam nan rive lopital lan, akoz ke li te toujou malad nan tèt, ti dam nan pral arive pèdi 2 grenn zye nan tèt li. 3 semèn pli ta, kote ke zanmi an ap pase pou l al travay, epi pòv lan ke l te toujou konn pote manje pou li an, epi pòv lan rele zanmi an, li di, O, kote zanmi m nan? Mwen te vrèman gen espwa ke l t ap pote yon bagay pou mwen, men depi semèn pase an, mwen pa wè l. Kisa zanmi m nan gen? Epi zanmi an ap eksplike pòv lan kijan ke lè yo te pase semèn ki te pase an, lè li te fin ba l manje an, etan l te rive pi devan, li te tou gen yon pa byen. Ebyen se nan menm moman ke l te gen pa byen an, li te mennen l lopital, li rive pèdi 2 zye nan tèt li. Waw! Lè pòv la tande sa, medam, mesye, pòv lan vrèman etone. Epi pòv lan kalkile, epi li mande zanmi an, nan ki lopital li ye? Zanmi an menm ki eksplike pòv lan nan ki lopital li ye nan zòn nan. Aprè zanmi an fin eksplike pòv lan tout bagay, zanmi an ki pral vire li ale. Men yo toulède vrèman tris. Nou pral gade ki rega ke pòv lan pral bay lòt zanmi an, etan ke lòt zanmi an prale. La li vrèman santi l mal. Epi touswit, li pral reflechi kisa l pral fè, men li te gen yon mayo nan yon sachè ki te plis an bon eta ke sa ki te sou li an, e touswit li deside pou l mete mayo a sou li, la menm li prale, la pral mete mayo a sou li. Men medam mesye, ki kote nou panse ke li prale? Ebyen se lopital la li prale pou l al fè demwazèl lan kado 2 grenn zye nan tèt li. La li rive, epi li frape. Gen yon doktè touswit ki pral vin ouvri pou li. Epi doktè an vini, li di, Mesye, mwen kapab ede w? Epi mesye an mande pou jèn demwazèl lan ki pa wè klè an, ki avèg, ki pèdi 2 zye nan tèt li an. Epi lè doktè a mande sa ke l ye pou li, li di non, li pa anyen l. Se jis yon byen ke demwazèl lan fè pou li, li deside bay demwazèl lan 2 zye nan tèt li. 3 mwa pli ta, kote ke jèn demwazèl lan retwouve lavi. Men li pa panse si ke se moun li te fè byen pou li an ki aksepte fè l kado 2 grenn zye nan tèt li. La, li panse ke li pral bay zanmi l lan yon sipriz etan ke zanmi l lan pral sot travay. Epi la menm, li bay zanmi an yon sipriz, epi zanmi an vrèman kontan wè l, li retwouve lavi. Epi l ap eksplike zanmi an kijan ke yo mete 2 zye pou li. Men li poko janm konnen toujou kiyès ki fè l kado 2 grenn zye sa yo pou li menm. Li panse se doktè yo nan lopital lan ki chwazi mete 2 grenn zye a pou li, men li pako konnen ki kote zye sa yo soti. Ebyen, etan ke li pral pase tou prè kote ke pòv lan konn chita apèn ke l retwouve lavi an, epi zanmi an te gitan eksplike l ke pòv lan te toujou ap mande pou li depi lè ke l pa t wè l lan. Lè l rive devan pòv lan, li wè 2 grenn zye pòv lan mare. Li pa ka konprann, li di, O! Kisa ke w genyen? Genlè w avèg. Epi la menm pòv lan pral eksplike l kijan ke sa te fè l mal lè l te tande l te malad, li te pèdi 2 grenn zye nan tèt li, ebyen pou byen ke l te fè pou li, paske li te chita nan lari a pa t janm gen moun ki te konn gade l fasil, men li menm li te pase, li te mande l yon bagay, li te fè l kado l, e aprè li te retounen ankò pote yon bagay pou li. Waww! Demwazèl lan vrèman sezi lè ke l pran nouvèl sa. Ebyen demwazèl lan vin vrèman tris la menm nou kapab wè jan ke l kouri met ajenou devan mesye an, kouri anbrase mesye an. Waww! Medam, mesye, èske tout lè demwazèl lan pa t wè klè an, èske gen yon zanmi ki te chwazi fè l kado 2 grenn zye nan tèt li? Non. Ebyen pòv malere a li menm ki te twouve bon e nesesè pou l te fè jèn demwazèl lan kado 2 grenn zye nan tèt li. Nou wè ki sakrifis yon moun rive fè pou yon lòt paske l te chwazi fè yon byen ansanm avè l. Ebyen ou menm ki konn fè byen, toujou fè byen, menm si ke Ou toujou jwenn dekourajman nan byen sa ke w konn fè pou moun nan, men pa janm bouke fè byen. E pafwa ou konn fè byen pou yon moun, ou kapab desi de byen sa ke w te fè pou moun nan. E sa konn rive moun ke w fè byen pou li, se pa li menm ki rive rekonpanse w. Se konn yon lòt moun ki konn vin rekonpanse w nan byen ke w fè pou yon moun. Nou se Histoire de vie. Pa bliye abòne ak paj lan e like paj lan. E sèl fason ke w kapab sipòte m se pataje videyo sa toupatou pou kapab fasilite plis moun wè l. Se te yon plezi pou Histoire de vie te pote bèl videyo sa ki gen bèl leson sa ladan l. Bye bye tout moun, m ale, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.